Bonjou, bonswa! Jodi a nou vini back ansanm avèk yon lòt videyo pou ou menm. Kote videyo sa, nou gentan wè kisa ki ekri pa anba l. Mwen menm ansanm avèk Christon nou pral fè de kòmantè sou ti foto lè m te piti. Pandansetan, n ap pran yon ti tan pou nou remèsye a chak grenn moun ki pran tan yo pou yo abòne ansanm avèk chanèl la e yon gran mèsi a ou menm ki fèk moute sou chanèl la, nou di w byenveni nan fanmiy BJ's Modest. Pandansetan guys, mwen gen yon nimewo telefòn ke m pral mete pa anba ansanm avèk yon foto yon lwil, kote lwil sa a n ap jwenn anpil ladan, li se yon pwodwi ki pou cheve natirèl, an menm tan tou li gen ladan ki pou cheve pèmanant, li gen jenjanm ladan, li gen zaboka, li genyen lalwa ladan, li gen anpil lòt kalite. Men avèk nimewo telefòn sa ke m pral mete pa anba a, ou va pran nimewo sa ke ou va rele moun nan, epi li va ba ou plis enfòmasyon de lwil sa. Li vrèman bon anpil pou cheve. Ou menm ki gen pwoblèm ansanm avèk cheve w ki konn rache, cheve w ki vrèman rèd, tou sa, ou ap jwenn pa w nan lwil sa. Pandansetan guys, nou toujou fè kè m kontan e mwen menm tou, mwen vle fè kè nou kontan, mwen vini ansanm avèk yon pi bèl intro pou nou menm, m ap kite nou la ansanm avèk ti intro a, n ap tounen pou videyo a, rete enjoy ansanm avèk ti intro a. Ok guys. Avant j'étais une forteresse, avant je n'avais pas de faiblesse, mais les choses ont changé avec toi. Avant je n'avais besoin de rien, avant mon cœur était le mien, mais tu l'as embarqué avec toi. Je baisse ma garde quand on se regarde, les yeux dans les yeux, les yeux dans les yeux. Et mon cœur s'embrase lorsque l'on se croise, les yeux dans les yeux, les yeux dans les yeux. Ok guys, nou pral kòmanse ansanm avèk videyo a. Ok, baby, sa se ti foto ke mwen menm ansanm avèk Guerline, lè nou te, m ap sonje petèt nou te ka genyen, m kwè Guerline te genyen 4 an, epi mwen menm m te ka genyen 5 an. Li sanble sa. Kisa w panse de yo menm? Kote w ye ladan l la? Wè m kanpe dèyè yon ti pye bwa, epi m kanpe byen kwochi. Yeah. Ok, men sèl sa m wè, soulye a dwat e goch ladan l wi. Wi, soulye a pa byen mete. Pa gen moun ki gen soulye 3 de gòch la. Menm ke Guerline te konn met soulye 3 de gòch, pa gen soulye ki 3 de gòch, ki dwa de gòch. Dwat e gòch. Pa genyen ki la. Ok, nou prale pou yon lòt foto. Ok, lòt foto ke nou prale. Sa w panse de ti foto sa? Wè m chita, m kwaze pye m. M pa sonje ki laj mwen te genyen. Kisa w panse de ti foto sa? Ou li gentan chanje wi, se sa, sa fèt aprè yon 10 ans aprè lòt la. Petèt sa. Men m pa sonje laj, ki laj mwen te genyen. Yeah. Epi nou prale nan ti foto sa. Kisa w panse de ti foto sa? Ti foto a kòman w fè l? Kòmsi w pral jwe boul wi. Se boul ou ta pral jwe? Wè nou gen chosèt nan pye m. Epi sa w panse? Ou panse sa se yon inifòm oubyen sa se yon rad nòmal? Bon, sa se yon inifòm li ye. Li pa inifòm non. Li pa inifòm non li a? Yon konplè wi. Oh, sa se konplè ou mete lè w ta pral sote kòd. Oh my God! Men lòt yo toujou. Sa e ti foto m sonje nan menm laj, menm ti foto ke m te fèk montre w la. M kwè e toujou nan menm laj sa nou te ye. M kwè sa 5 an. Ya, m kwè m te gen 5 an. Guerline te gen 4 an. Sa w panse la bèl ti Adidas nou nan pye nou. Wi sa m wè, men jan m wè, jan m wè tenis sa, èske w ap met tenis sa yo ankò? Ap sa w sè jan m wè la. Mezanmi, mezanmi, gade ti wòb nou. Sa w panse, lè sa, nou, se nou ki te plis chèlbè pase sa m pa konnen. Ti wòb 3 etaj nou sou nou. Oh my God. Men jan m wè la, l genlè pa 3 etaj, li anlè plis. Non, etaj anlè a genlè pi wo. Gade manch lan. Non. Manch kounye a yo rele yo manch gode. Oh Lord! Sa w panse de ti foto sa? Oh bon. Ti foto sa e ti foto. Pe ki laj m te ka genyen? Maybe 14, 15, 14, 15 an? M sur sa, 14, 15 an. Men kòman w kanpe nan foto a la? Oh, ou wè m kanpe chèlbè. Ou wè jip sa yo te alamòd, ti mayo mwen, ti sandal mwen. Non, sa se lè jip jean yo te fèk sòti. Yeah. Jip sa yo te fèk sòti. Bèl jip jean. Men gon bagay m te tande èske se vre? Jip sa yo pa met a kilòt. Non, yan mwen la. Non, men mwen menm m te toujou mete. Mwen menm m te toujou mete. Ok. Kounye la, nou prale nan, m pral montre w lòt toujou. Ki vrèman pral fè pè. Sa w panse de ti foto sa? Sa ou pa gen anyen ou ka di. Non. Foto a bèl wi, men sèl sa, lè w te fè foto sa, ban m byen gade. Menm vant mwen pa gwo. Ban m byen gade m wè. Sexy. Fò m byen gade l wi. Ou te wo anpil la wi. Yeah, kounye a mwen m vin short, sa k fè m short konsa? Wi, ou ye wi. Bon, sa k nan dwèt ou ladan l la? Yeah, ti bag mwen k ladan. Ti bag mwen depi lontan. Yeah, men lòt foto a, sa w panse de ti foto sa? Bon, se prèske menm yo ye wi. Yeah. Sa w panse de soulye m? Cute. Jan m wè la genlè w pa t ka mache byen sou li. E poutan m te mache byen wi. Soulye sa yo, gwo bout bagay sa yo, yo te alamòd lontan wi. M te chèlbè pou tout lajan m nan wi. Oh, ni sèlman chèlbè, w kraze wout la tou. Lè w pase nan wout la. Ou pa ka mache, ou te kraze wout la. Sa w panse de ti foto sa? Oh, ti foto sa. Kilè nou t ap gade trèt konsa? Sa konnen. Men pouki yo te moute ba yo wo konsa? M pa konnen. Petèt manman m ki mete l. Sa e ti foto m lè fèt manman. Ya, e te fèt manman. Lè al te ye m avèk ti flè, ti flè, ti flè dèyè men m. Se te fèt manman. Ok, kisa w panse de foto sa? Foto sa pa tèlman ansyen non. Li pa ansyen ansyen. Sa se foto lè m t ap gradye nan kou kwizin. M te fè 2 zan nan kou kwizin. Ki ane l te ka ye? Petèt 2004, 2003. M sur sa. Petèt li te ka ye. Or 2002 tou, m pa sonje. Ya, sa se toujou lè mwen t ap gradye, epi sa se rad sa e pa anba li te ye, sa se resite m t ap resite yon powèm, yon bagay konsa. Ya. Oh, ou pa sonje yon mo nan powèm nan menm? M pa sonje. Non, anben, sa k ap resite l, yon lòt moun oubyen ou menm? Mwen k t ap resite l, bagay depi lontan sa, m pa sonje. M pa sonje. Mezanmi. Bon lòt. Sa w panse? Sa w panse? Non, jan m ap gade la la pa gen doute. Jan m ap gade soulye sa, li mal mete wi. Non, pa gen soulye ki mal mete la. Li pa mal mete? Li pa mal mete. Ah, men sa k te pase pye a la? Li pa mal mete. Sa, ce sont les brigadiers. Brigadye se toujou prè. Sa se brigadye, nou te nan batayon Batis Daken. Kisa w panse de foto sa? Oh, foto sa bèl wi, men kote, konbyen, konbyen, ban m wè. Men talon sa pa wo non. Non, li pa tèlman wo. Ou te bay retire li? Non, se konsa l tou fèt. Li pa tèlman wo. M kenbe ti nounous mwen nan men m. Kisa w panse de li menm? Bon, se prèske menm foto sa, men foto sa ou pantan ladan li. Ou te pè kamera? Non, depi lontan, depi lontan guys, m renmen fè foto. Depi lontan, m renmen fè foto. M renmen fè foto anpil, anpil, anpil timoun. Depi lontan. Non, m pa pantan sou li. Lontan se ti mòd sa yo, jan w wè m rete a, se ti mòd sa yo, moun toujou rete pou yo fè foto, gade. Yeah. Gade ti soulye, bouch kare mwen nan pye mwen, se li ki t alamòd. Men kounya la, Pa gen timoun k ap mete l pou ou. Kisa w panse de foto sa? Foto sa m te chèlbè pou tout lajan m nan. Konbyen kòb ou te genyen? E la, anpil lajan. Oh. Sa vle di. Tankou kòmsi m wonje nan valiz la, tankou Gucci? Non, Gucci bon sèl, bon sèl je li ye. Non, gon je, aprè je a gon lòt bagay wi. Gon lòt toujou? Non men, li pa ka Gucci. Lè a potko ala. Konpare Gucci a potko la. Li potko vini. Oh my God. Ok. E foto sa, sa w panse de li menm? Foto sa, li diferan a lòt yo wi. Foto sa, m te nan yon gwoup ki te rele Happy Singers, se mwen menm ki te prezidant li, an menm tan m te konn fè chan osi. Sa se pandan gwoup la t al fè foto, epi mwen te tou chwazi, mwen chita pwòdè konsa m kwaze pye m pou m fè ti foto mwen. M pa sonje ki laj mwen te genyen, ni m pa sonje ki ane. Sa w panse de ti foto sa? Zanmi gade longè bwa pye m. Oh. E bwa pye a long, soulye a wo. Oh my God! M pa sonje ki laj mwen te genyen. Petèt 14, 15 an. M pa sonje. Kisa w panse de ti foto sa osi? Bon, ti foto sa, se prèske menm ak tout lòt foto yo wi. Men sèl sa tèt la pa gen cheve la. Tèt la pa gen cheve. Tèt la gen cheve. Tèt la gen cheve. Sa w panse de sa? Sa mwen te fache la. Sa se chante m t al chante nan koral, nan koral Okay? Non, Okay nan konvansyon. M t al chante nan koral. Sa w panse de ti foto sa? M renmen ti foto sa anpil. Yeah, m vrèman fre la. I love it. Men li fre anpil wi. Yeah. Lè a te gen fredi. Paske fredi. Oh my God. Ok guys, nou kite ou la ansanm avèk ti videyo sa kote nou t ap montre ou lè mwen te timoun. De laj 5 an rive, paske m pa gen foto ti bebe, 5 an, apati 5 an, epi rive a jodi a la. N ap vini ansanm avèk lòt foto yo pou ou nan lòt videyo. Nou di w yon gran mèsi a ou menm ki te pran tan w, ou t ap enjoy ou ansanm avèk ti videyo sa. N ap wè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Bye! Bye.